Bonjou tout abòne fidèl Techno TV yo, kòman nou ye? Ebyen, jodi a mwen kontan avèk nou pou m kapab alète nou ke live Paryaj Pam pou mwa sila se jodi 29 jiyè a. E kote ke chak moun ki te enskri nan Paryaj Pam e ki ap jwe regilyèman kapab benefisye 1 milyon goud. Se gran pri e Paryaj Pam li menm li pral bay pou jou sila a, se 1 milyon goud e pou moun ki pral gen chans genyen nan tiraj e jodi a. Kote ke tiraj la li menm, kòm dabitid pou moun ki konnen deja, tiraj la pral fèt sou Instagram, sou paj Paryaj Pam Officiel lan. Ok, e pou sa ki konsène amatè yo, e le pli souvan, lè yo fè live yo, amatè yo toujou gen chans genyen 250 goud oubyen 500 goud. Men pou le moman, yo poko lage èske se 250 goud e amatè yo menm yo pral gen chans benefisye oubyen èske se 500 goud. Men mwen envite nou abòne chanèl sa. E pou lè pwochèn videyo a e ki pral lage trè byento la pou nou kapab di èske se 250 goud oubyen 500 goud. Poukwa pa pou lè kòd pwomo a li menm li tonbe, nou pral lage yon videyo pou kapab konnen ki kòd pwomo a e pou kapab antre l sou kont Paryaj Pam ou pou kapab benefisye bonis pa w la. E se jodi 29 jiyè pou kapab jwe sa w vle avè l. E san oubliye, jodi a la, e gen de gran konfwontasyon, e tèl ke nou genyen.